reprezantan dyaspora. Reprezantan jèn yo. Reprezantan Petro Challengers. E la nou konnen gen ni jèn ni granmoun ki nan ekip sa a. E èske nou fini avèk tout delegasyon ki prezan yo la? Sendika, reprezantan sendika yo. Mwen mande fè yon ti kanpe. Wi. Epi lè sosyo-kominotè. Dwa imen, alò an nou kontinye avèk sosyo-kominotè. Mèsi. Sektè dwa imen. Sektè vodou. Vwala. Alò, se sektè vodou a ki reponn. Donk, se pou sa se yo menm nou prezante. Dakò. Oke. Byen. Kounye a, tout sektè yo fin prezante tèt yo. E nou genyen pou nou pase nan idantifikasyon delege ki gen, ki la yo. Nou ta dwe sonje tout gwoup ki reprezante isi a la, tout sektè sa yo, yo te gen pou yo te voye yon lis bay Pasrèl la avèk yon kantite moun ki gen pou reprezante yo. E moun ki poko fè sa, silvouplè, fè komite Pasrèl la ki sou tab la jwenn lis delege ou te genyen pou te remèt yo. Chak gwoup te gen yon kantite delege pou yo te idantifye, pou yo te voye ban nou, ki kapab patisipe, paske se pa yon rankont ki ouvè pou tout moun. Alò, se vrèman enpòtan pou demach sa a, nou kapab fin fè li le pli vit posib, paske travay yo pou yo kòmanse, fòk nou konnen ki moun ki reprezante ki sektè e konbyen yo ye, paske yo te gen yon chif, chak sektè te gen yon chif yo pa te dwe depase. Silvouplè, fè sa pou nou touswit. Epi, tout sektè ki te voye pwopozisyon yo te genyen sou fòma elektwonik, se enpòtan kounye a pou nou kapab fè depo dokiman pozisyonman nou yo, dekwa pou ofisyèlman nou gen yon dokiman enprime pou siyen ki di men pozisyon sektè sa a oubyen regwoupman politik sa a. Donk, nou kapab di, pou lenstan, sa yo se fòmalite avan nou antre nan seyans travay yo, e nou te envite laprès pou l te kapab patisipe nan pati sa a, nan lansman ofisyèl la, men laprès p ap kapab rete fè tout jounen avèk nou. Nou di yo mèsi poutèt yo la, e nou pral mande yo pou yo deplase, men a la fen de la journée, ap gen yon kominike pou laprès k ap soti, k ap bay enfòmasyon presi sou sa ki te pase pandan jounen an. Donk, m ta renmen nou aplodi tout moun ki la, ki asiste nan seremoni lansman avèk nou. Yon gwo mèsi pou tout reprezantan medya yo. Nou konte sou nou pou travay sa kapab avanse. Mèsi anpil. N ap bay medya yo avèk lòt moun ki pa nan delegasyon yo pou yo kapab yon ti tan pou yo deplase. Se sa. Dakò. Donk, pou lenstan, reprezantan medya avèk lòt moun ki te nan sal la ki pa fè pati delege yo, n ap mande yo mèsi poutèt, n ap di yo mèsi poutèt ou te la. E n ap mande yo, silvouplè, fè yon ti deplase. N ap bay yon 10 minit poz, dekwa pou moun yo kapab respire. Aprè sa, pou nou antre nan sesyon travay nou vin fè isi a. Mèsi anpil. Nou gen 10 minit poz. Li 11 è mwen ka, a 11 è mwen 5, tout delege yo ap anndan. Mèsi. Bat dèyè nou, bat dèyè nou, mesye. Kote, kote, kote nèg Pasifik la? Kòmsi pa t ka gen delegasyon pou reprezante medya yo. Laprès la reprezante. Alo? Boudou, etranje, John TV, misye misye avè w. Misye sou moto, misye sou moto. Tande? Wi, men bon pwoblèm la. Yo, kote misye menm? Mèsi. Mesye silans, talè poko mesye poko. Men jounalis yo m pa byen pale non. Kote w pase la Josue? Ok. Mezanmi, ann ale vit, ann ale vit, ann ale vit, paske nou pa gen tan. Wi, n ap pati wi la, paske nou pa gen anpil tan. Vwala. Alò, mwen byen kontan, nou gen reprezantan divès medya ki la avèk nou pou seremoni ouvèti tab konsètasyon opozisyon politik la avèk sektè sosyete sivil, sektè prive ap òganize jodi a nan otèl Marriott. Nan objektif kle n ap chache a, se ke tout aktè ki nan opozisyon politik la, sektè ekonomik, sosyal, divès aspè, divès sektè nan sosyete sivil la, n ap fè efò rive a yon antant politik kote ni opozisyon politik la, ni divès sektè yo fini sesyon sa a avèk yon antant politik, yon akò politik yo siyen sou kòman y ap ranplase prezidan repiblik la, premye minis lan, kòman y ap fòme yon gouvènman, kòman y ap monte yon ògàn pou kontwole gouvènman tranzisyon an, ki pwogram detaye, an prensip, gouvènman tranzisyon an ta dwe genyen nan men l. Jodi a, se premye rankont lan, nou sot fè sesyon ouvèti a, e aprè nou fin soti, aprè laprès fin ale, avèk tout lòt moun ki te vin asiste, nou pral valide prensip k ap dirije travay n ap gen pou nou fè ansanm sou tab konsètasyon an, n ap di kòman moderasyon ap fèt, epi kisa ki nan diskisyon jodi a. Lòt pwen n ap genyen, ap genyen lè tout moun yo fin bay pwendvi yo sou jounen an, sou pwogram sa yo gen nan men yo a, n ap genyen pou nou gade yon pwopozisyon preliminè antant ki kapab modifye selon aktè yo. Epi a midi n ap manje, a 2 zè 30 pou 16 zè 30 n ap gen echanj antre lèzaktè sou dokiman nou resevwa avèk yon seri estrateji espesifik. An prensip, jounen an ap fini a 7 è. Alò, se yon rankont konsètasyon. Sou kisa n ap konsète? N ap konsète sou difikilte nou genyen jodi a, nou tout konnen, Ayiti gen yon kriz sosyal, politik, ekonomik, e tout sektè nan sosyete a rekonèt nou pa kapab kontinye konsa. E tout sektè sa yo ki reprezante la a, yo di, enben, pa gen solisyon pou kriz sa a si prezidan Jovenel Moïse pa demisyone. E tout moun ki la yo, yo klè sou sa. Men sa k pral dispite, ki objè konsètasyon an, se kòman n ap fè pou nou ranplase prezidan repiblik la, kòman n ap fè pou nou chwazi yon premye minis, kòman n ap fè pou nou fòme yon gouvènman, ki manda gouvènman sa ap genyen, e piske palman an p ap egziste, ki ògàn k ap genyen pou kontwole travay gouvènman tranzisyon an? Nou pa ka pesimis, men pèmèt mwen poze kesyon an, si jamè nou pa sòti ak yon antant la, kisa nou dwe atann nou la? Bon, mwen kwè nou tout ki vin la, nou nan yon dènyè liy dwat, e mwen kwè nou tout ki la, nou vini avèk tout bòn fwa nou. Nou kwè sektè opozisyon politik la vle jwenn yon antant, nou kwè sosyete sivil la vle jwenn yon antant, nou menm Pasrèl la nou la pou nou fasilite antant lan. Nou rete optimis nan sans si sa yo pale avèk nou, yo deside sou li nan liy yo vle ale a, mwen panse nou ta dwe jwenn yon akò politik. Kounyela a, se fasilitatè nou ye, nou pa aktè politik, n ap fè efò fasilite konsètasyon an, men desizyon an, moun k ap fè li, se aktè politik yo avèk reprezantan divès sektè sosyete sivil yo. Donk, vwala, vwala. Meni 2 jou, 3 jou yo, si gen 3 jou. Jodi a, demen, si nou pa gentan fini demen, dimanch. Vwala. Bon, ofisyèlman nou pa enfòme de sa, paske nou te, desizyon nou te fè pou nou fè 2 jou e menm 3 jou si sa nesesè a, se yon desizyon tout aktè yo te fè ansanm ak nou nan jounen konsètasyon nou te genyen lendi pase. Kòman? Men nou pa kapab fè yon, m pa kapab bay opinyon sou sa, piske rankont 2 a 3 jou a, li te chita sou yon lide tout moun yo te asepte, nou p ap separe toutotan nou pa jwenn yon akò politik. Sou konbyen dokiman nou pral travay piske nou konnen gen plizyè sekrè ki sòti? Enben, nou pa pral chita sou chak grenn dokiman, nou deja tande tout sektè yo, nou fè yon sentèz tout dokiman yo te bay yo, e nou gen yon dokiman sentèz ki deja distribye nan chemiz tout aktè ki prezan la yo. Se dokiman sentèz sa nou pral prezante, piske opinyon yo te deja eksprime, epi lè sa nou pral antann nou sou divès apwòch sa yo, kilès n ap kenbe, ki pwen n ap kenbe sou chak domèn. Dakò? Enben, m oblije kanpe la. Mèsi anpil poutèt nou prezan. E alafen jounen an, n ap byen kontan fè yon ti pale avèk nou apre 7 è. Dakò? Mèsi. Bòn jounen. Non, aprè midi a. Pa gen direktè. Kòm etan done òganizasyon yo nou santi w fatige. Ok, mèsi. Ok, man. Ok, yeah.